Paske se pou sa m vini, e lè a rive pou n fè li. Se pa otorite m genyen. Se peche lemonn m vin efase. Se lemonn m vin sove. Se lemonn m vin retire anba men nou mesye. Sa n ap fè a, se pou byen, amèn, legliz la ap ye. Sa n ap fè a, nou panse se yon mal, men se pou byen moun ki pral nan syèl yo l ap ye. Se pou byen moun ki dakò viv, amèn, pou mwen yo. Se pou moun ki dakò rele non sa. E sa fè yo di non sa. Li bay pwoblèm menm anba tè, menm nan monn envizib. Gen lè ki rantre nan monn envizib, lè yo gade sa yo wè yo pè, epi yo site non Jezi. Yo di tout dyab fas atè, Lisifè fas atè, jiskaske moun nan soti. E sa fè, nan monn envizib, yo rele Jezi vye papa. Donk, gen kote w rive nan monn envizib, ou pa ka di Jezi, paske depi w di Jezi, tout bagay gate. Depi w di Jezi, tout maji kraze. Depi w di Jezi, tout dyab enpwisan. Depi w di Jezi, pa gen ekspedisyon k ka fèt ankò. Yo rele l vye papa. Men nou menm kòman n rele l? Jezi de Nazarèt. Kòman e n ap rele l? Jezi de Nazarèt. Kòman e n ap rele l maten an? Jezi. Yo di non an, li tèlman bay pwoblèm. Nèg yo pa ka konprann, yo di mesye gon nèg ki vin la a, si n pa fon jan n stope l nou antrave. Paske misye vini pou l bay tout verite, pou l devwale tout sekrè, pou l devwale tout sekrè masonlòj, pou l devwale tout nèg ki fè alyans ak dyab, pou l devwale tout pastè ki nan maji, pou l devwale tout nèg k ap fè bagay ki mal, non sa a, si n pa touye l. E sa k fè w ap wè jodi a, gen pastè k touye fidèl. Poukisa? Paske fidèl la a vin konprann ki zak pastè a ap mennen. Fidèl la vin konnen pastè a ki kay bòkò l t ale. Fidèl la vin konnen konbyen fanm pastè a ap kouche legliz lan. Otomatikman sa ou ka antrave. Sitou si l wè ou pa dakò bagay sa yo. Men gen nèg ki dakò fè alyans ak fidèl paske yo nan menm mouvman an. Menm mouvman an vagabon, menm mouvman an. Lè pastè a pral fè yon zak legliz la li menm anonse l pou l ka chofe bagay la pou sa mache. Men an verite isi a m pa kwè gen moun k ap aksepte pastè Mirado fè deriv. Èske n dakò bagay sa? Sè Rosie w ap kite pastè sa? Men non! Non an li bay pwoblèm anba tè a. Yo di Jezi fin rantre anba tè a epi latè tranble. Menm moun mouri resisite. Amèn, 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 amèn. Sa vle di non an li gen otorite nan syèl la, sou tè a e anba tè a. Anpil moun, e gen anpil kretyen osi, ki pa strikteman genyen ide de la puissance extraordinaire qui se trouve dans le nom de Jésus. Sinon, gen jan ou ye ou pa t ap konsa. A, gen efò y ap fè avè w, gen batay y ap mennen avè w ou pa t ap bezwen mennen li. Paske otomatikman ou konprann pwisans ki gen nan non an, enben lavi w li t ap chanje. Èske w konprann enpòtans non sa li genyen? On non ki depase tout lòt non. On non de yon moun ki, kòm ta di sa, lè w site l ki pa gen, ki pa kamarad avèk lòt non. Mentnan, nou dwe konprann nan kesyon non, mè byeneme, lè w di non on moun, sa vle di ou pèsonifye moun nan. E chak non moun genyen yon siyifikasyon. Chak non moun li vle di yon bagay pou moun nan. Amèn. E sa k fè ou pèsonifye non moun nan, ou karakterize moun nan, ou distenge li de lòt non. E sa k fè, te genyen de moun ki te rele Jezi nan tan an, men pa t gen Jezi de Nazarèt. Amèn. Te gen lòt non. E sa k fè ou oblije di Jezi de Nazarèt, paske pou w ka diferansye. Ou ka parèt yon kote w di Jezi, epi w ap di Jezi pa w. Men se yon sèl Jezi de Nazarèt ki genyen. Amèn. Yon sèl Jezi Kris ki genyen. Enben, lè w di non sa a, li va pèmèt ke ou bagay. Mentnan, lè w rele yon moun, ou deklare yon bagay espesifik, donk, sou moun sa a, tout depan de non an. E sa k fè, lè ou menm w ap fè pitit, donk, gon jan pou w rele l. Fò w chèche konnen non w ap bay la ki non li ye. Ou pa ka bay non paske w renmen non an. Ou pa ka bay non paske w tande non an. Men ou dwe bay non paske w konnen kisa non an li vle di. E sa k fè yo bay non Jezi, Jezi Kris oubyen Jezi de Nazarèt, se paske yo konnen menm si moun ta rele Bill Gates, menm si l ta rele Trump, menm si l ta rele moun li rele a, donk non sa yo pa genyen, pa gen sa k rele anyen komen ladan yo, paske le nom de Jésus li pa rete avèk milyonè, li pa gen bagay paske Trump. p ap mouri. Bill Gates ap mouri. Jezi p ap mouri ankò. Ou ka milyonè, w ap mouri. Ou ka tout sa w ye, w ap mouri. Men Jezi p ap janm mouri. E se sa ki fè non l pa menm jan. Donk, mentnan, fò n konnen lè n genyen yon moun nou rele li, non an li defini moun nan, li spesifye moun nan. Enben, de la menm manyè, lè nou pwononse le non de Jezikri, enben, nou dwe konnen ke nou pwononse yon bagay ki dwe fè nou di byen. Lè nou pwoklame le non de Jezikri, nou dwe konnen non sa li dwe enkane pwisans nan nou. E sa fè ou pa ka pa, ou pa ka pwisans ou pa atache avèk non sa. Ou pa ka fòs ou pa atache avèk non an. Yon pwisans ki pa menm jan ak pwisans. Fò n dakò, limanite yo genyen la pwisans. Genyen la pwisans imèn. On nèg ki prezidan jodi a ou pwisan. Paske ou ka touye moun ou vle, si Bondye ba w pèmisyon. Ou ka arete moun ou vle, ou ka fè enjistis a moun ou vle, ou ka fè moun sa w vle. Sa vle di nèg yo, yo genyen pwisans. Donk, n'était-ce pas le nom de Jésus ki te pi pwisan? Ou ta wè kòman lòm ki gen otorite t ap mache sou moun ki pa anyen. Ou t ap wè lòm fò, kòman yo t ap mache sou moun ki pa anyen. Men nou dwe konnen ke a la toute puissance et l'autorité de Dieu li dans le nom de Jésus selon 1 Colossiens chapitre 2 verset 9 à 10. Lè n pwononse le nom de Jésus, nou dekrive la pèsòn ke Jezi li menm ye, e sa siyifi sovè. E sa fè gen nan bagay ou ye lè w rele non Jezi, ou di Jezi sove m. Amèn. Labib di gon nèg ki rele Batime. E Batime ke te di li kanpe on kote, yon avèg k ap mande, k ap mande charite. Epi Batime ap tcheke, l ap mande, l ap tcheke, l ap mande, l ap mande moun. Men Labib di ke lè Jezi ap pase, Batime tande bagay la. Batime konprann ki sa l ye a. Li pa t mande Jezi lajan fwa sa a. Li di, Jezi, Pitit David la, gen pitye pou mwen. Sa vle di, gen bagay, se sèl pwisans lan ki ka fè l. Gen bagay ou k ap mande lajan, ou plen nan pòch ou, men an verite, lajan p ap ka fè l. Gen pwoblèm ke w genyen, menm si w ta rich, menm si w ta vann nan kay ou genyen, menm si w ta vann nan machin ke w genyen, li p ap rezoud pwoblèm nan. Sèl Jezi de Nazarèt ki ka gen pitye. Batime di Jezi, Pitit David la, gen pitye pou mwen. Batime te gen lajan. E Batime tèlman entelijan, li konprann pou non sa a se yon non ki sen. Li konprann non sa a se yon non ki pwòp. Yo di otomatikman Batime ap kouri al jwenn Jezi, li retire manto ke l te genyen. Sandout tout manto pòch yo te gen lajan. Sandout tout pòch yo te gen lajan, l al konprann ke lajan pa ka itil nan sa a. Amèn. Lajan enpwisan nan sa a. Lajan, amèn, oblije tèt atè nan sa a. Li depouye li, paske l pral jwenn yon non ki sen, yon non ki gloriye, yon non ki pwisan, epi li retire epi l al jwenn Jezi. E Jezi mande, Kisa w vle pou m fè? Batime di, M ta renmen wè. Epi Jezi di, Batime, ou mèt wè, ou wè wi la. Li pran yon ti labou epi l krache ladan l. Li aplike aux yeux de Bartimée epi li wè. Le nom. La Bib di gon mesye ki rele Jariyis, ki gen anpil lajan, ki gen anpil moun k ap travay avè l. Men l gen yon pitit ki malad, li pase tout kote avè l, li pa ka geri. Epi misye tande Jezi kèlkepa, la Bib di misye pati l al chèche. L ale kot Jezi. Epi pandan Jezi an chemen, misye di, Ban m di w, Mwen konnen moun vin tcheke a. Mwen konnen pwisans ki gen nan non moun vin tcheke a. E m pa diy pou antre lakay mwen, m konnen moun sa a si l pale sèlman, amèn, pitit mwen ap geri. Alelouya! Li di Jezi, ou pa bezwen rantre. Mwen konnen kapasite ou genyen. Defwa gen moun ki pa nan, ki pa legliz, ki konn kapasite Bondye ke moun ki legliz. Gen moun ki pap sèvi Bondye, ki konn kapasite Bondye genyen ke moun ki gen dizan, ventan nan levanjil. Bat misye di Jayiris di, ou mèt pale sèlman. E Jezi pral di, menm ann Izrayèl, m pa jwenn yon tèl fwa. Epi l di, ale, pitit ou a geri selon ta fwa. Epi lè misye rive, li mande moun yo, a kilè nou te wè pitit fi m nan geri? Yo di, a kilè? E misye sonje se nan menm lè bon Jezi menm te pwononse pawòl la. M M pa konnen kiyès Bondye Jezi dwe pwononse. Men fò w gen fwa nan Bondye. Jezi li vle pwononse yon bagay. Paske sa l pwononse a l ap fè l kanmenm. Sa l di a l ap fè l kanmenm, men l vle pou gen lafwa. E li vle pou gen lafwa. Non an leve moun mouri. Jezi li parèt nan tonb kote Laza te mouri. Tout moun dezespere. Menm sè yo ki te abitye a Jezi, ki te konn fè manje pou Jezi, yo pa kwè ankò. Yo di, si w te la, frè m nan pa t ap mouri. Jezi kriye paske l wè pa gen lafwa ankò. Amèn, amèn. Epi Jezi pral parèt pou l al di Laza sò. E Laza pral soti, ki pral fè moun tonbe an stipefè, ki pral fè moun etone. Le non Jezi ka etone. Le non Jezi ka fè moun tranble. Le non Jezi ka deplase montay. Le non Jezi geri malad. Ou dwe kwè le non de Jezi. Mentnan, si w ap sèvi Bondye, ou pa omwen genyen yon ti ide de la dimension, de la puissance du nom de Jésus-Christ, ou gon pwoblèm. W ap toujou rete kòm moun òdinè. W ap toujou viv tankou moun ki senp. W ap toujou tande moun k ap temwanye les bienfaits de Dieu à travers le nom de Jésus-Christ. Men ou menm, w ap jis la, w ap gade, w ap swiv. Ou ka menm bay moun responsab paske w ap priye tou, anyen pa mache. Men, kòman w kwè? Amèn. Nan kisa w kwè? Hein? Èske w kwè non sa a li ka fè anpil bagay? Labib li di gon batay, gon pwoblèm ki te rive. Amèn. Nan kan pèp Izrayèl la, kote genyen yon pèp Filisten ki kanpe, gon Golyat ki kanpe devan, ki fè tout moun pè. Tout nèg ki te nan akademi kouri. Menm, amèn, amèn, menm wa Sayil kouri. A Elyab, gwo nèg kouri. Abinadab kouri. Labib di pandan David soti lakay li, manman l voye l wè frè l yo. Epi lè l gade, li wè tout moun atriste, tout moun anvi kouri. Paske a chak fwa Golyat vle avanse, nèg ap kouri. Pa gen nèg ki ka kontrekare li. Epi David pa ka konprann bagay la. Epi lè yo di l kisa bagay la ye, misye kanpe pou l di, ki ensikonsi sa ki vini pou ensilte lame de Letènèl? Lè w gen le non de Jezi, ou pa pè. Lè w gen le non de Jezi, ou pa wè batay gwo. Lè w gen le non de Jezi, ou pa wè anyen ki ka fasil, ki ka terase w. Paske le non de Jezi ka batay. E sa fè, otè a pral di, Letènèl konbatra pou vou. Men ou menm ou dwe gade le silans. Labib di David parèt. Amèn. Li wè Golyat, se vre. Golyat gwo nèg, se vre. Golyat byen ekipe, se vre. Men l santi gon zam Golyat pa genyen. Amèn, amèn, amèn. Li wè Golyat fò, se vre. Li wè l pa ka anyen. Men l santi gen kèk rad, gen kèk abiman. Amèn, Golyat pa genyen. Li santi Golyat li pa genyen bòt la, li pa gen kiras jistis la, li pa gen senti la, gen bagay li pa genyen. E sa fè kèlkeswa moun ou anfas li a, depi w santi li manke zam espirityèl yo, ou pa bezwen pè afwonte, paske w ap gen kanmenm. Menm si l gen lajan, w ap genyen. Menm si se jij, w ap genyen. Menm si fanmi l avoka, w ap genyen. Paske gen zam ke l pa genyen. E tout tan l pa gen zam sa yo, li p ap ka goumen avè w. Golyat te byen ekipe, men li pa t gen Jezi. Golyat te gen zam, li pa t gen Jezi. Golyat te gen gwo bagay, li te gen javlo. E sa k fè David pral di, M wè w se vre wi Golyat, ou genyen tout bagay pou ta goumen. Men, piske batay sa a, mwen menm antanke kretyen, si m ap batay avè w, m pa ka goumen nan yon batay chanèl. Amèn. M oblije rantre dan lespri pa Jezikri, avèk non Jezikri pou m goumen. E m ba w garanti, depi m site non sa a, non sèlman m ka fè w kouri, m ka jis sèvi kòm moun pou m fè yon demonstrasyon. Men se pa mwen k ap goumen vre. Tout moun ki kwè nan non Jezi, tout moun ki kwè nan kapasite Jezi, lè w ap batay, se pa ou k ap batay. Se pa ou. Se pa ou. E David di, A, se vre, ou fò. M wè w jan w ye la, paske si tout nèg yo ka kouri dèyè w, se paske yo konn yo ka kouri pou ou, se paske yo konn kisa w ye. Men Golyat, m santi gon bagay ou pa genyen. E se sa w pa genyen an k ap fè m terase w. Li di, M ap koupe tèt ou, Golyat. Golyat fache. Golyat mande, Èske se yon chyen m ye pou w voye sa a? Kot nèg m te wè yo k t al kouri kache yo? David di, Ou pa bezwen okipe w. Kounye a la menm, yo pral pran kò w pou yo imilye. Yo pral pran tèt ou pou yo imilye. Paske, amèn, ou konn goumen. Amèn, amèn. Epe w la gwo. O, se vre, depi l tonbe sou mwen, w ap touye m. Men kounye a tou pa gen Jezi non. Amèn. Gen moun ki di ou p ap anyen. Amèn. Fò w kanpe devan l pou di, sa w di a, li sanzefè. Paske ou pa gen Jezi. Amèn. Moun k ap mete m deyò a, se Jezi l rele. Ou pa genyen l. Ou pa gen otorite pou pwononse sou lavi l. Ou pa genyen dwa. Ou pa gen lejitimite. Gen moun ki di ou p ap anyen nan lavi. Se pou w kanpe pou w ri li. Paske moun ki gen Jezi, pa gen moun madichon, pa gen moun ki gen plen malediksyon, pa gen moun ki pa kwè nan Bondye ki ka pale pou l rive. Se pou w kanpe pou di, ou te ka goumen vre, men gon w bagay ou pa genyen. Piske w pa gen, ou p ap ka goumen avè m. Ou pa gen Jezi. Golyat kanpe. David fin pale. E Golyat santi bagay la grav. Epi li kòmanse ap kouri. Li ensilte. L ap kouri. Epi David li rele le nom de Jésus. Epi l pran ti wòch li. Epi l vire. Li frape. Golyat tonbe. Epi Golyat fin tonbe. Tout pèp ki te avèk Golyat yo pran kouri. E yo di David kouri. E se lè sa a, le pèp Israël, amèn, lame a pral kouri dèyè yo, pran yo, touye yo, gaspiye yo, paske le nom de Jésus, li ka detwi tout yon nasyon. Le nom de Jésus, li ka tranble tè a. Le nom de Jésus, li ka, amèn, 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 li ka fini avè w. Le nom de Jésus, li ka detwi tout wa, tout chèf ki pwisan, tout nèg ak zam ki pwisan. Le nom de Jésus ka terase yo. Di alelouya. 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 Gloire à Jésus. Le nom de Jésus, mes bien-aimés. Jezi di, m ap bati legliz mwen. Legliz la bati sou non Jezikri. E sa k fè tout nèg k ap fè mouvman yo pa okipe yo. Tout nèg k ap pale w mal yo pa okipe yo. Tout moun k ap di bagay sou ou yo. Tout moun ki swete wè w kriye yo pa okipe yo. Tout moun ki swete wè ou pa anyen yo. Tout moun ki swete fè fèt yo pa okipe yo. Menm si yo anvi fete, yo p ap fete. Paske le nom de Jésus, menm a la dènyè minit, menm a la dènyè segond l ap vini. E sa k fè li kanpe. Jezi fin mouri. Epi l leve, l resisite pou l monte anlè. Menm anlè nèg yo kanpe pou yo bloke li. Nan premye syèl la, nan dezyèm syèl. E Jezi pral kanpe pou l di, pòt elve wo leto. Nèg yo bloke Jezi. Nèg yo pa t ka bloke l atè. Yo pa t ka bloke l nan tonm nan. Y al bloke l anlè. Jezi rive pou l pase, nèg yo kanpe. Li di, pòt elve wo leto. Que le roi de gloire fasse son entrée. Nèg yo kanpe, yo fè frekan pou yo di, ki frenk wa sa a? Li di, Amèn, Letènèl dèzame. Li di, je suis l'Éternel des armées. Li di, pòt elve wo leto. Amèn, élevez-vous, portes éternelles. Que le roi de gloire, alléluia, fasse son entrée. Nèg yo va di, kiyès sa? Li di, Jésus de Nazareth, l'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Pa gen pòt ki ka kanpe ankò. Pa gen pòt ki te ka fèmen ankò. Tout pòt ouvri. Amèn. Tout pòt ouvri. Jezi pral pase. E sa k fè nan sa w ye a. Amèn. Gon jou, Letènèl pral di pòt elve wo leto. Amèn. Nan sa w ye a. Gon lè, li pral di c'est moi le roi de gloire. Que le roi de gloire fasse son entrée. Nan soufrans ke w ye a, le nom de Jésus pral mete w deyò. Alelouya. Alelouya. Gloire à Jésus. Alelouya. Pa okipe moun. Pa okipe yo. Pa okipe yo, m di w. Alelouya. Alelouya. Gloire, alelouya. Pa okipe yo. Ou pa bezwen okipe yo. Yo pa ka defini lavi w. Yo fè deja, yo pa detwi w. Yo fè deja, yo pa fini avè w. Yo fè deja, ou pa fini deja. Yo fè deja, ou pa mouri. Se pa yo k bloke w. Se paske Jezi poko di pòt elve wo leto. Amèn. Yo travay deja. Si se pou yo, ou t ap mouri deja. Si se pou yo, amèn, ou te fini deja. Men m ba w garanti, se Bondye k kite ènmi an pale toujou. Se ènmi an k kite, Bondye k kite yo fè toujou. Se Bondye k kite yo fè maji toujou. Se Bondye k kite yo vle pou yo fawouche w toujou. Yo, Bondye pral di, pòt elve wo leto. Jezi pral di, que le roi de gloire fasse son entrée. E lè jou sa rive, w a sezi wè. Amèn, amèn. Tout sa k te difisil, yo fasil. Tout sa k te enposib, yo posib. Tout pòt ki te fèmen, y ap ouvri. Paske le nom de Jésus, li ka fè tout bagay. Frape men w pou Bondye. Alelouya. Frape men w. Frape men w. Alelouya. Le nom de Jésus. Li ka fè tout bagay. Men fò w kwè nan pwisans ki gen nan non an. Nan kèlkeswa pwoblèm ou ye a, ou mèt site non an. E si w site l avèk lafwa, w ap soti. Paske dyab pa ka kenbe moun k ap site non Jezikri. Pwoblèm pa ka kenbe moun k ap site le nom de Jésus. Imilyasyon p ap ka kenbe moun k ap site le nom de Jésus. Si Golyat pa t ka bloke David, si latè pa t ka kenbe Jezikri, amèn, si mesye k te bloke yo pa t ka kenbe Jezikri, se pa ou pou yo ka kenbe. Si pou yo kenbe w, fò yo ta kenbe Jezikri. Non sa genyen anpil pwisans. Gloriye non, ye non, gloriye non, gloriye non de Jezi.